Wi, ou renmen m pa vre? Bien sûr. Ou pral rann mwen yon sèvis, ou pral fè yon travay mwen nan zòn nan. Paske ou pa ka di ou renmen gason epi tou ou pa ka pwouve sa. Ou konn sa w ap fè mwen? Ou konn patnè k rele Meri nan zòn nan? Sa k toujou ap ranmase fatra a? Ba l yon vye kraze mwen. Kisa pou m fè Bondye? Ban m yon solisyon non papa. Fè m jwenn frè m non. Yon vye grenn frè m genyen. Menm si l te visye vre, m pa fouti m ka di e vwazin ki tiye l nan manje kay mwen. Pwoblèm nan tout Pwoblèm nan tout kò w menn. Ala way pitit. Ala way wi. Sa gen, voye, voye, voye. Depi maten m ap chèche w. Kounye a m wè w m ap rele w e tchipe w ap tchipe ban mwen pa vre? Ou fè m tounen yon vye moun fou nan lari a. Ou fè m dezespere. Kounye a w lage kò nan vakabon nèt wi ala way. Ala way wi. M ap tande w wi. Kounye a w pa respekte m ankò. Men m ap pale avè w e kòlè w ap fè sou mwen vire figi w sou mwen. Depi m maten m nan lari a, avèk zanmi w lan m kwaze, li di m e nan riyèl sa w ye, e sa k fè m vin la. Manzè pa tripotay konsa, m te di pou l di m ki bò mwen ye. Sa e tripotay li rele? E paske l wè m nan lari a dezespere tankou yon vye moun fou wi. E sa k fè sa? Ou pa wè jan m pran lari a? Ou pa yon moun fou ye? Fò ta di m moun fou vre, kounye a w pa respekte m. Nan relasyon sa w ye, Je w chèch anpil wi baz, ou gentan granm maten sa w gentan ap di m moun fou. Granm maten sa w gentan pa respekte m. Ay man Belo pran m pou egare, ou mennen m lakay li m pap manje, e tout kòb m pran bay fanm li an manje a. Mwen m nan fè ènmi pou moun? On meri m ye wè m ka nan ènmi a moun, m ka nan ènmi a moun mwen. Adye rans mesye. Yo, yo, sa k gen la? What? Se nan kraze w pral ban m gade. Ah, poze w. Non, ah, w ap fout ban m gade. W ap ban m mò a, w ap ban m mò a kanmenm. Kite m pale avè w. Ah, bon, men salon la, ban m mò a, ban m mò a. Ah, poze w. Mò a pou ban mwen. Kalme w, kalme w, men. M ap pale avè w, m ap pale avè w, men. Fò w tande m tou, men. M ap tande w, m ap tande w, baz. Ah, men sa w gen la, men. M ap tande w. Mò a pou ban mwen, w ap fout mwen mò a. Tande, tande, men, tande. Se pa dechaje m la chèche w menm. Ban m youn! Fout meri m nan yon zòn ou pa ka pa jwenn mwen. Ou pa ka pa jwenn mwen. Fò w tande m. E mò a pou ban mwen, w ap ban m sa w fè a mò a. W ap ban m, sa e mò meri m nan yon zòn ou pa ka fò tèlman dèyè m. W ap fout mwen mò a. Kisa w pa ka tande? Mò a fout mwen. Se manje w fout manje mò sa a, w ap retire l anndan vant ou ban mwen. W ap fout mwen mò a. A m prale menm. Kite mele m. M prale menm. E pa pou m ap fè la se m bay salon non. M ap pale avè w, poze w menm. Fò w tande. Ban m mò a, m ap tande w, ban m mò a. Ban m mò a. Yo menm e pa dechaje m pa chèche w. Men, men, mande pou ou menm, pou m di w leve a, men. Rans, rans w ap pale la, mò a m mande w, mò a m mande w. Yo men, m tèlman gen fèt deja wi men. Sa w konn pa ka tande m nan, mwen k ap pale ansanm avè w men. Rans w ap pale la. Tonnè boule m, mwen menm m mande Bondye m pa fout meri ankò. M mande Bondye fout pran pouvwa m nan manti w ap pale la. Hein? Men madanm ou konn fèt san meri pa konnen? Hein, se madanm konn fèt san meri. Men gason e m ap pale avè w tande. Kòman m pa fout pale, a pa chèf m ye? Tonnè boule m, ou wè la, san ki poko moute. Ou pa gason non men, ou pa gason non men. Sa ke m pa gason? Non, ou pale twòp monchè. E pa fout chèf m ye, m pa pale a chèf mwen, m pa pale anpil. Oh. Epi tou men, an palan de sa men, m pa gen antèman, m pa twò vye, m pa twò men. M te vin yon ti bras pou ou men. M pa t gaspiye tout, m te fè yon bagay pou ou men. E vre, nèg la gentan pran wòch men. Sa pou sèl rezon, m ale papa. E kounya w ap pale, men, ayayay. M prale men, m prale men. E bra sa pou mwen, e bra sa pou mwen, e bra sa pou mwen, e bra sa pou mwen. Nou pa bezwen rèd men. Se sa non papa. Vre bagay sa, e pa yon bagay ansanm avè w men non. An pa rantre sa men. Premye fwa w peye, premye fwa w peye enpo. Premye fwa w peye enpo nan zòn nan. M pale w monchè. W ap fout manje nan zòn nan, w ap benyen nan zòn nan, w ap pran fanm nan zòn nan. Premye fwa w fout peye enpo. Premye fwa w fout peye enpo. Sa w yo pi bon pase w. Ou fin pale kounya? Se bouzen yo bouzen sèlman. Ou fin pale kounya? M ka pale men? Si w vle, si w vle. Ok, m pral di w la. E sè m nan k mouri an la? Chak fwa m panse a sè m nan men, Bagay sa fè m mal, m pa ka ret gade bagay sa menm pou yon segonn. Ay, a di sa tèlman Chòla te bon moun konsa. Menm ke l pa t bon moun vre, san m li ye menm. Ay di yon moun k ap fè kwizin, l fout m regrèt li. Ok, sa gentan pase. Regrèt, regrèt li. Sa gentan pase. Men pou m di w, ou konn sa m vin tcheke nan mwen la menm ki fè m jwenn. M konnen, m ap pale avè w monchè. Non, Rès ou pa bon moun. Rès ou pa bon moun. Ou menm ou prèt vòlè. Ou prèt vòlè. Pou ki gangstè pou yo kase yon zòn konsa? Pou youn mouri pou w ap bay tèt ou pwoblèm konsa. Hein? Ou menm la, depi yon boul moun pèdi nan zòn nan m al matche ko. Pase ras ou pa bon moun. An, gade ay bouch perik konsa menn. Bon, m p ap pale menm. Pale non, pale non. Yo menn, ou konnen menm zòn nan ye menn. Mesye. Gang nan zòn nan. An di m la. Nou mèt kraze. Anmwey la sosyete la. Ou nan gang. Gason e men, an tchè. Sa nou pran di m la? Men recho kraze a ban m kalòt. Gad met manman w. Misye, kèt! Ey! Kote yo jwenn avè w? Apwopè. Ban m di w. Misye kòmanse nève m wi men. Avanse la, avanse la, avanse la. E pa kou m ap ba w. E konsa n renmen nèg nou menm. Bann pa lave, e konsa n renmen nèg? Ou genlè pa tande mo w sot repete la? Pou m al kouche avèk vye e mouche k konn ap ranmase fatra a. Sa m ko di w la? M poko di w, m poko ba w koze non. E pou 32 mil dola m pral ba w koze wi. Ban m di w. Recho kraze. Kote m pral avè w? Apre sa w sot fè la, menm lè m te gen ide avè w, m ta pito al pran, m ta pito al pran yon machann, yon moun, yon vye bagay anba. Bon, ebyen oke. Lè a kòmanse varye nan men nou la. Kòman nan di, e, n ap avanse, ann avanse, paske jodi an la, kanmenm, n ap jwenn yon bagay. Alèz. Ok, brèf. Nou pral prete m atansyon. Kòmandan Loudmy, ou wè plan, ou wè plan, sa se yon plan nou trase pou ankèt la. Sa se plan dankèt la. Ou konprann? Ou la, Meti? Ou wè la gon ba, la gon ba. Ba sa, bon seri de endividi malonèt. E la yo vin pran plezi. Toujou la. Vwala, toujou la. E nou al nan ba sa deja. Sa vle di nou gen difikilte pou nou ta sène nèg yo. Men kanmenm, n ap kontwole, n ap veye, n ap rete veyatif. Si n ap anprente vwa sa, nòmalman fò n rete veyatif. E gon otèl anfas li. Pa bliye, se nan enpas sa demwazèl la te mouri a. Men nou wè, pa gen twò gran distans de bar lan avèk, wè, enpas la. Ok? Enpas ki te gen viktim nan. Wè, pa egzanp, ann pran la, wè, demwazèl la te la. Ok? Nou fè yon flèch sot la, n al la. Èske ou konprann kòman nou? Wè ri sa, pou nou ta pase ladan l, ok, nou ka kwaze la. Men si krim nan, si endividi yo te la, ok, apre, touswit apre, yo sot nan bar lan, y al fè krim. Depi m maten m nan lari a, avèk zanmi w lan m kwaze, li di m e nan riyèl sa w ye, e sa k fè m vin la. Manzè pa tripotay konsa, m te di pou l di m ki bò mwen ye. Sa e tripotay li rele? E paske l wè m nan lari a dezespere tankou yon vye moun fou wi. E sa fè sa, ou pa wè eta jan m pran lari a? Ou pa moun fou ye? Fò ta di m moun fou vre, kounye a ou pa respekte m. Nan relasyon sa w ye. Je w chèch anpil wi baz, ou gentan, granm maten sa ou gentan ap di m moun fou. Granm maten sa ou gentan pa respekte m. Kounye a la wè, sa w ap fè nan lari a konsa depi maten sa? M t ap chache moun, m pa janm wè, m pa janm wè moun. Ou pa vle chache moun. Men m ap chache le mòd. Kòman m pa vle chache la? Èske m pa di w pou yon ti tan n ap swiv pou n wè si Mòd p ap vini? Epi si l pa vini pou n al nan komisarya? E dosye mari w ap regle, bay mari w love, men yon nèg pa vle w, ou rete la w ap pere nèg la tankou yon biblo. Kounye a la, e bagay sa yo k ap fè, ok, e bagay sa yo k ap fè w mache fè moun pou mwen nan lari a, pa vre? Kounye a la wè, ou pa wont, sè w mwen ye. Menm si sa k ap pase lakay nou, m pa kwè w te ka pran rakonte moun nan lari non. Ki moun m rakonte? Zanmi w lan baz. Zanmi w lan sot jwenn ansanm avè m nan la fè m esplikasyon. E pa de wont m pa wont non. Kijan w fè ye konsa? E zanmi w lan k t al lakay ou an lè l te di konsa eta kay ou an, sa fè w pa t wont? E pou sa w wont? Je w chèch. An kounye a konsa w ap derespekte m a la wè. E ou k pèdi dò. E ou k pèdi dò. E ou k pèdi dò. Paske w pa ka pran vye bagay sa ou vin mete nan yon kay vin plen kwen la. Yon vye bagay ou m tande w li mare w m pa konnen kote l sòti l vin sal fanmi a la. An si l ap maltrete m ou menm tou fò w maltrete m tou. Ou pa konnen lè w ap derespekte m konsa. Lè konsa epi yo ba l sou mwen pou l maltrete m. Ki pye m ba ou? Wi epi w ap ba li men kounye a ou tonbe nan derespekte m. Ou tonbe nan fè moun pou mwen tou. Si se konn sa k pase, si w pa mete m bay ou andeyò, oswa m pete fyèl mwen anndan kay la. Ala wè sa w ap di konsa? Èske kounye a e kriminèl ou ye? Mete nan pete fyèl moun pou mwen. Dèyè gang. Vin met nan zòn nan pou touye tout pèp la, e mwen menm. Tande, se meri ou ye menn. Ou ka gen ti ou konnen gon ti baz men k ap fè aktyalite nan zòn men m bezwen menn. Sa vle di m bezwen tire. Monchè, mwen menm, wè m gen pouvwa e pa nan gang de pran. M gen pouvwa e pa nan gang de pran. Yo, ou pap lèd non menn. Ou pap lèd blaze, m ap fè w bèl ti gason menn. M ap fè w bèl ti gason menn. W ap konnen depi w nan bagay sa yo toujou manyen sa yo menn. Sa w ap fè konsa menn? Depi w tcheke mwen m ap fè w bèl menn. M ap fè w bèl. Ba wap di wap, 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 wap lal ka. Ok, ok, bon bon ti avèti, map ok. Depi ou fèm tchene se map baw 20 000 dola sèlman. Pa ranpli. Epi, epi, imedyatman ke ou toujou bezwen ka tcheke map, wap jwenn alèz. Men sèlman depi ou, sa m bezwen sèlman fèm jwenn. Ale bagay cho, e bagay cho kap regle men. Pase m pa ka regle bagay sa konsa non, fòm ti revanch men. Sa w di? E meri zòn nan yo, m konnen w konn bagay sa yo byen. Wap jere wi men. 20 000 dola ou di? 20 000 dola, depi w fèm jwenn li sèlman. Sa vle di ou posede 20 000 dola. Ou gen 20 000 dola epi sa w la mouri menm antere w pa ka antere. Wè bagay sa depi w ladan. Epi sa w la nan prizon lage. Wè bagay sa depi w ladan, ou manyen sa lit lit. Ou gen bòs, ou fè dil ou, w al brase, ou antre sot, ou antre machin soti machin, ou fè tout nèt. Sèlman e bras k ap fèt menn. Sèlman m di w sa deja, depi w fè m vini, ou gen 20 000 kach. Sa vle di la an brasè w ye la? Ou pa bezwen konn sa. Lè l tonbe nan men w, w ap gentan konn tout bagay sa yo. Antouka, 20 000 dola w di? 20 000 dola. Pa gen deba sou sa. Ah, fò w ta met sou li. M byen di w, m ap ba w 20 000 ann atandan, imedyatman ke w fè m jwenn li, m ap byen pase. Men apre sa, m ap boule swa. Si w benyen mache, m ap jere w. Mwen moto, m ap jere w. Tonnè boule m. Wè moun ki voye w la di l ou pa jwenn mwen. Paske m pa ka meri nan yon zòn pou n ap wap di m pou m al mennen w nan gang. Talè w tonbe fè moun pou mwen la pou wè m pèdi pouvwa. Yo, sa w pale konsa? Ou pale twò fò menn. M son ba w sida. Jan pouvwa dous, jan pouvwa dous. Desann vokal ou menn. Ann ale menn, fè sa n ap fè a menn. Di m sa w ap fè menn. Kote w Zanmi se mwen menm nan gang. W ap di m ann ale, ann ale. Mwen pral fè gang nan avè w. Ou pa bezwen konnen. Annik moute yon kote yo konn fè eskal yo, epi mwen. Ba, ba sa, bon seri de endividi malonèt. E la yo vin pran plezi. Ki toujou la, ki toujou la. Vwala, toujou la. E nou al nan ba sa deja. Sa vle di nou gen difikilte pou nou ta sène nèg yo. Men kanmenm, n ap kontwole, n ap veye, n ap rete veyatif. Si n ap anprente vwa sa, nòmalman fò n rete veyatif. E gon otèl anfas li. Pa bliye, se nan enpas sa demwazèl la te mouri a. Nou wè, pa gen twò gran distans de bar lan avèk, wè, enpas la. Ok? Enpas ki te gen viktim nan. Wè, e pa egzanp, ann pran la, wè, demwazèl la te la. Ok? Nou fè flèch tout la, n al la. Èske w konprann kòman nou? Wè, ri sa, pou nou ta pase ladan l, ok, nou ka kwaze la. Men si krim nan, si endividi yo te la, ok, aprè, tousuit aprè, yo sot nan bar lan, y al fè krim nan la. Sa vle di yo t ap veye demwazèl lan. Tankou m ta pran, m ta pito al pran vye bagay nan, ou konn wè lè medam yo ret konsa anba, m ta pito al la. Tonnè kraze w. Gad lè gwo dlo a, woy, sa sa ye la? Epi w renmen gwo dlo a konsa? Kiyès w ap di recho kraze a? Woy! M ka ba w tou nève, m ka ba w plis koze wi. Ou gen pou wè l pa menm gen anyen nan janm li non. Vye madan marye dezyèm mi an, m di l m pa bezwen l ret la nan mouda m wi. Okontrè, m wè e de fanm w ap pale de li an k sanble madan marye 100 plak. Tande, ou genlè pa wè a kiyès w ap pale a la? Machin 100 limyè deplase w devan m nan rès moun. Gen pou wè menm 5 minit li pa ka fè non. Restan lanmò deplase. Wè, Ashley. M ap fout. M te ka di w wi. Kiyès ou ta pral leve m ou bay kalòt la? M te ka di w wi. Men lanmou m gen pou ou fè m fè rabè pou ou. M pa ret sou ou. On zorat ou ye, m pa ret sou ou. On zorat ou ye, zorat sa ka ba w plezi wi cheri. Plezi mann yo rele w. Ou pa t janm konn sa? M pa bezwen plezi nan men zorat. Byen antouka ou konn sèl sa m ap di w Ashley. Wè fanm sa w ap imilye m pou li a, zèl vèt sa. Kiyès w ap tande de rès fritay lan? Woy, m pa t panse w te gwo zòtèy konsa non men gad lè mouche a. Bon, m ka ba w plis koze, m ka fè w ale a koze wi. Byen antouka Ashley, m kontan wi. Wè fanm sa. Pou koze m ba w la pou pa ta kontan? Kite m fin pale. Wè fanm sa, zèl vèt sa, ak. Si m ap tou, m ap tou. Depi maten m bouyi yon vye tchanpan anndan li fin glase sou tab la ou pa janm vini pou manje. Tchanpan sa li menm depi lè te nan anndan Se joure m. Ou menm ankò mwen ou prèske menm jan ansanm avè m. Kounya ou pa ka pale pou li non paske ou prèske bat mwen. Monchè ann ale tande. Sa fè w pa met tèt nou ansanm pou n al chache moun? Enben sa m di w. Ou pa tounen mwen? An, bon m di w Paul, konsa m pral met tèt mwen ansanm. ansanm avè w pa chache mwen. Chak jou ou leve ou pran lari, ou pa konn sa w pran, ou kite m anndan lakay la. Ou wè si w te bezwen chache mwen, ou t ap leve, ou t ap di sè, jodi a met rad sou ou, ann al chache mwen. Lè sa m t ap konprann. Lè w leve, depi maten ou pran lari, ou pa janm rantre, sa m konnen w ap regle. Sa k di men w ap chache mwen. Ou ka al nan bagay vakabon, w ap regle, w ap lage chay sou moun. A ki figi m pral kanpe devan w pou m di w ann chache mwen? A kòman a ki figi an? W ap bay mawoulòv, w ap bere l tankou yon biblo. Fò ta di sa. W ap bere yon nèg tankou yon biblo. Sa nèg sa ye la? Epi ok ala w pa bezwen. E ou plis bay nèg sa valè ke mwen. Sa w di konsa e pa frè m ou ye, ou se nimewo 1 m wi. Nèg la ap kite m, m ap toujou ret ansanm avè m wi. Ou pa janm wè sa, kite l. Se pou kite nèg la e lè sa m ba l nimewo 1. Bon, sa n ap fè avè m? Nou met ansanm pou n touye m? Pete fyèl li non, e sa m di, e sa m di. Kòman m pete fyèl li a? E mari m li ye wi. Si w pa pete fyèl li, m ap pete fyèl li menm. Ala wè bay bouch ou manje tande. Ann ale. M pa prale non. La m ap rete. Ah pitit. La m ap rete vre. Ala, ala wè ann ale. Sa w kite lakay la? Manje w renmen an li m fè pou w ann ale. Depi maten li pran lari a, ou fè m tounen yon vye moun fou nan lari a. Ann ale mwen. Gade eta l. Li di, gade eta l. Ti mayo blan an vin pran sou li. Tèlman l pran. Sa pou ap di m pou m al mennen w nan gang. Talè w tonbe fè moun pou mwen la pou wè bèl Yo, sa pou w pale konsa? Ou pale twò fò menm. M son ba w Jan pouvwa dous, jan pouvwa dous. Desann vokal ou menn. Ann ale menn, fè sa n ap fè a menn, di m sa w ap fè menn. Kote w Zanmi, èske w konnen m nan gang? W ap di m ann ale, ann ale, mwen pral fè gang nan avè w. Ou pa bezwen konnen. Annik moute yon kote yo konn fè skal yo, epi mwen pou ou. Ou pa konnen mwen pa ladan. Se genlè tande m pa konprann non menn. An nou ayisyen menn. Monchè, men sa k rive. E, dènyèman m kontre yon nèg. Nèg la pran m, li tèlman bat mwen, li bat menm kaka nan vant mwen. Mi lè m gade m wè m t ap dòmi m wè nan rèv m ye. Gade wè m wè misye, tèlman kouri m kouri m kouri m kouri m kouri m kouri m tounen ti kous. Men sa misye te ye? Ou konn on meri mi a di misye misye pa ka fin bat mwen nan rèv mwen, m wè misye manke bat mwen. Men, men èske pandan w te nan rèv la. Gade wè, m rele anmwey, m rele anmwey, m rele anmwey, ou pa fout vin sove m. Misye pa fouti pa yon gang. Ok. Men èske nan rèv la ou pa t wè kot misye te fè eskal li, kote baz li te ye, kote y ap brase? Zanmi m, ba ti machin nan pi ba. Ba ti machin nan pi ba. An men sa n ap fè, w al monte li men. Depi w monte men, m di w ap bèl li men. Pa ta renmen bèl men. Nan peyi sa la, yon nèg di w ap fè l ap fè w bèl men. M wè misye nan dòmi, m pa ta renmen wè je klè non mwen. Ok, ou pa bezwen wè l. Annik di misye la. Wè, wè, wè kounye a m gen kepi. Chapo poul nan tèt mwen. Misye fè m pèdi l an kouri sèlman. An kouri sèlman. Koman w pa konn jan misye frajil? Yo. Misye ap fout jenou l ap koupe tèt mwen sou bouda w. Misye pa moun non. Li pa gen kran pou sa. Ah, donk. Li pa gen kran pou sa. Wi. M pa ka, m pa fè twòp tan pale avè w. E bon, e bon, fanmi kran ye. Depi m wè sa w lage kè l leve tout moun sa yo nan zòn nan. Yo, ann ale, ann ale, ann ale. Gen kran.